pral nan yon fèt men kaka. Oh, gason m, sa k gen frè m? Kòman w fè konn se la m ye menm? Nou nè boule m bouch an mwen men fanm sa tonnè. Men fanm lèd la konsa ke m lèd. M pral rele Nicholson monchè. Ah! Ah! Mwen fanm nan m dous wi. Bon e lè m kole menm. Men monchè, fò m ba misye yon tripotay pou misye ban m kòb. Oh! Mezanmi! Oh! Ala fanm dous! Mwen fanm nan m satisfè. Kolangwèt mesye, misye pa pran apèl la non. Oh! Vye patnè pa m! Monchè bagay yo rèd Ayiti. Glòs lwil 15 dola, 75 goud. Ti mamit diri a 40 dola, 200 goud. M konn se pa fòt mwen, konnen m konnen m twonpe. Monchè, m gen pwoblèm. Je mal à la tête, j'ai envie d'aller kay doktè, je pas d'argent. Mon frère, fais une chose pour moi. Je en souffrance, je en souffrance. Oh, e pa ti doulè non. Oh, Jezi. Hein? W ap byen kite m mouri pou fon antèman. Bon, mwen, sa w ban mwen m ap pran. M konnen w pa t ap lage m. M konnen w pa t ap lage m. Epi patnè m, fon bagay mwen tande. Ah m pa bezwen mande w kòman w ye nan peyi Jezi w ye. Se nan peyi Jezi w ye. Bon m sispèk, m sispèk Jezi wè w yè swa. Hein? Hein? Ah madanm ou la ou pap ka pale. Ah ou gen lòt, ou gen lòt, yon lòt fanm sou li? Ah ok. Monchè m pap ka tèlman ret pale avè w tande. Hein? Wi. Monchè, swa w rele m ou pa jwenn mwen konn telefòn nan nan plat. Non, bon, bon, jan m wè w ap pale, m panse kòb la pa t ap voye pou mwen, m te pral mete l nan plat. Je mal à la tête. J'ai envie d'aller kay le docteur. Dakò, mon vieux. Merde. Bon, Chérie, tu crois en moi, je pral done sot lajan. Tout lajan m jwenn nèt m ap ba w nan moudon. Men lajan nan moudon. Chérie, mwa, lajan. Bon, ki sa ka gen nan aktivite? Se kon ti bras mwen. Ebyen pou m pa rele nan men. Bon, sa vle di, ou di m tcheke yon ti gras pou ou? Pale pou mwen, mwen pa sou an. Ok. Sa vle di, èske kote m ap travay la menm oubyen ou vle m tcheke ti gras la pou ou? M pa konnen si se kote w ap travay la, se yon lòt kote, men w ap chanje men. Ou se lage m nan men. Monchè, pou byen di w, m te ka tcheke yon bras pou ou vre, men se kote m ap travay la, paske m pa gen lòt kontak. Se sèl kote m ye a, m te ka di w se la m fè tout afè m. Monchè, l ap trè difisil. Paske frè m, ann Ayiti w ye la, ou konn kijan travay ann Ayiti ye. Gen travay pou jwenn li, fò se sou fyèl malfektè pou ta pase pou jwenn travay la. Sa vle di pou pase sou fyèl malfektè, ou menm fò malfektè tou. E gen travay pou jwenn li, se plimen pou bay yo plimen w nan travay la. Ou wè sa m di w la? Sa vle di travay kote m ye a, monchè, m te ka di w si tankou gen nèg ki nan mouvman tchitchi a, tankou lè yon moun vin mande travay pou yo, lè yon gason vin mande travay pou yo flanbe gason, m pa konn pati sa. Men si se pou malfektè gason m tèlman gen malfektè anndan travay sa a. Pa bezwen di mwen plis. Monchè, m te ka di w, bon tou dènyèman pandan m nan travay la, ou pa konnen gon nèg ki fenk entegre travay la, li pa fè yon semèn yo touye l. Bon, gon ti granmoun ki gen 90 an anndan, li pa janm vle pran retrèt non. Li la toujou? Oh! Bon, e li ki pi malfektè anndan. Sa vle di, mèt la, m te ka, li pa t ap enposib pou m ta fè yon bagay konsa pou ou. Men si pou m ta fè l, ou mèt kwè m ap gwo lanmò aprè. Bon, èske nan sans sa, mwen menm sou tout jwèt, m te tou tcheke mwen. Bay malfektè sa, bay, bay, bay. Masisi. Mwen menm 90 an ki masisi ka bay pwoblèm, mwen pa nan sans sa. Epi vwala. Mwen menm sou tout jwèt, m te tou tcheke mwen, se pa, m ap jis rete nan. Nan limit lekòl la m fini, m ap tann lè m. Chéri lajan, chéri lajan, chéri lajan. M ap tèlman ba w lajan cheri, tu me fous de l'argent. Pou lekòl la jan m di la m pa ka dekouraje w sou lekòl la. Paske lekòl la enpòtan. Malgre tou ou ka fini lekòl ou gason m. Ou nan mizè pi rèd wi. Sitou pou peyi a jan l ye a la Nathalie. Mwen menm lè m te ka di w malgre m gen bak 1, m gen bak 2, lè m te lekòl mèt la, m te konn pase anpil mizè wi. Bon lè sa m pa t gen mwayen. M pa t sou anyen. Nèg te konn ap plede manje m. Nèg konn ap plimen madanm mwen sou mwen, men kounya la mèt la, m te ka di w, nèg ap djòb kounya m ap travay. Ou ap frape yo? M ap frape yo. Kounye a m ap byen pran swen moun m gen nan vi m nan tou. Alèz. Èske w wè bagay yo menm? Sa vle di m pa ka dekouraje w sou lekòl ou, fò w kontinye lekòl la. Epi apre sa, tout sa k ka fèt, l ap fèt menn. Men, monchè, sou sa w di m nan, m ap panse sou sa, men m pa fin garanti w a 100 pou 100 ke m ap ka rive w jwenn yon ti djòb menn. Monchè, si w ka fè yon bagay mwen, fè l. Pase mwen, m angaje, m angaje, m angaje. Bon. Imajine w, lè gen ti jèn, ti fanm brase. Wi. Bon, pa egzanp, bon, gen ti fanm nan, bon, pa gen anyen lakay li. Jodi a, jodi a, n ap tounen madanm ou lekòl. Tounen sa fè m tou. Gras. W ap pran kou. Depi w pa gen anyen nan men w frè pa m. Fanm nan ap tounen. W ap pran kou pase fanm nan li menm li p ap dakò ret nan mizè a pou ou. Alèz mwen. Monchè jan m di w la gason m, m ap gade sa m ka fè pou ou menm si se pa nan travay pa m nan. Ok m ap gade si m ka jwenn yon lòt ti gras pou ou sou kote. Ok frè m. Monchè mèsi davans. Pa gen pwoblèm non gason m. Anpil respè frè m. Ebyen ok, dakò, m poze m la toujou, m ap pran ti van frè m. Ok gason m. Plat, yeah, ok frè m. Adje. M konprann misye wi paske mwen menm tou m te pase nan etap sa tou. Antouka, fò m gade sa m ka fè pou misye wi malgre m pa garanti l a 100 pou 100. Paske m konnen sa l ap andire a. Alo? Kòman w ye la madanm? Men m devan lakay ou a wi. An, ou devan an non. Ou mèt pase pa dèyè a paske m pral lave de twa rad la. Dakò cheri, m ap vini. Ebyen oke boo, dakò cheri. Ma chérie vin non. Kòman ye chouchou? M byen wi, e ou menm? M pa pli mal non. Ma chérie, chita la. Yon ti lave m pral fè la. Ou pa di m p ap lave wi. Ah, yo m pa renmen lè rad yo anpil la. Bare konsa m pa ka lave yon pakèt rad chak lè m pran de jou sot. Paske w gen tan. Oh, e pa sa non cheri. M pa ka, lè m ap lave anpil, sa yo glise, m pa ka lave anpil. Tèt chaje. E sa k fè chak lè m pran de twa moso. Kòman w ye menm? M pa pi mal non, e ou menm? Tout bagay anfòm, ok, ok. E pa sa pitit. Efò k ap fèt. Ah wi, manman ba yo e sèlman. Kòman ye la? Oh, m trè byen, ou menm? Anfòm, sa w ap fè la? M leve soti, pou ale. M pa wè w sè m nan, ki moun ou k mennen w isi? Ah pitit, m pa gen tan non, men sa w konnen m gen la. On biznis m bezwen fè. Sa vle di ou konnen peyi a pa ofri w, ou pa ka chita rete sou kont moun, ou konnen fò w mennen aktivite tou, paske mwen m gen de twa zanmi la pitit, pawòl gason sèlman yo p ap ban w konsèy, mwen menm fò m gen ti biznis pa m. Talè, m konnen w ap mete yon pe rad sou stati w bagay, ki bò w konn al achte yo? Machè, mwen achte Sendomeng. Mwen menm se yon moun m brase tout kote nèt. Tankou lè m Ayiti la, m gen plizyè machann. M achte nan men yo. Tankou M konn tcheke sou Facebook, m wè moun nan vann an gwo, m achte nan men l. Men lè m al Sendomeng, m achte an gwo tou, m vann an gwo. Sa vle di m nan tout bagay nèt. M vann an gwo lè m pa kapab, m vann an detay. Se konsa m fè travay. Chita pa bon, ma chérie. Chita pa bon. Ebyen sa w konnen m enterese, men kòman w ta fè pou w ka entegre m nan biznis lan? Ebyen cheri, se entèlijans ou m met deyò. M pa gen pwoblèm, m ka refere w tout machann ke m konn achte nan men yo. Ou konprann sa m di w? Non, men yon lè w prale tou, m gen dwa akonpanye w Non, tankou pou Sendomeng nan, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Lè m prale, m ap kenbe kontak epi m ap fè w konnen davans pou prepare kòb ou epi nou prale. M ap ede w achte. Alo? Wi, men. Men m deyò a wi. Bon kisa w vin fè la menm? M pase wè w, se la w rete. Ou pase wè m, se la m rete sèt, men ou konnen ou pa gen dwa vin la. La, se la w pa ka wè m. M oblije pase la. Bon, m konprann, men ou konnen paran m pa asepte jan de moun tankou w. So ban m di w, kote kou nou menm Ayisyen, sistèm sa n p ap chanje lakay nou. Bon, ou gentan konnen se mantalite ayisyen, m pa ka di w anyen. Sa vle di depi yon moun gen cheve, se li nou jije l mal pou sa. Mwen menm, ou konnen m p ap jije w. Se paran m ki pa asepte jan de moun sa yo. E answit, ou konnen se kretyen ke yo ye. So sa m pa konprann li, men èske se a paran w pral fè l wè? So se pa paran w k ap fè chwa pou ou, m pa wè pou w ap oblije tande sa paran w ap di. John, mwen konprann ou e m rekonprann ou. E m ap toujou konprann ou. Non. Men. Jis, ou wè jiskaprezan la, ke poko janm konprann mwen. Non, men fò m respekte volonte paran m osi. Bon, ban m di w. Respekte volonte paran w lan, se yon bagay vre wi. So, ou oblije fè sa wi. Men, ke se mwen m gen moun nan mwen, sa pa vre. M pa ka gache vi m pou ou. Mwen inivèsite, se. Kòman sa vle di avè m se pou w ap gache? Non plis, bezwen moman sa yo pou m etidye. E vre? M swete w konprann sa. Ah, chita m pa ladann menm pitit. Pase chita pa bay anyen. Si w ret chita men, bon menm gason kounya yo pa pran ata gaz. Bon ret chita sa fè menm gen de twa zanmi m pa di yo sèl bagay sa regle bay gason e kase ponyèt gason, fè lajan yo panse yo kwè nan bote yo bagay men yo pa konnen yo pa kwè nan aktivite. M pa ka ret chita madanm, fò m degaje m. Ou wè si w gon nèg, si w ap degaje w, li ka rete konsa l gon ti kòb li di w men brase. Men afè vire tounen, cheri w pla pa bege, cheri sesi, cheri sela, nèg la ap kouri. Pa gen bagay sa Enben li pa bèl tou non, nèg la li menm tou l ap fin koupe w on pla spageti, li ba w mil goud, li fini w manje sa. Nòmalman men si w ap degaje w, la gon espwa. Wi. Anfòm e ou menm doudou? M la, bon m ap rele w depi yè swa m pa ka jwenn ou. Ah cheri, m pap ba w manti, bagay yo anpil nan men m. Ki bagay konsa? Yè m t al nan tounaj, antre m antre m tou fatige, epi e sa k fè nou pa t ka pale. Bon, m te voye yon mesaj pou ou wi, men ou genlè pa. M pa wè mesaj ou. Bon cheri men telefòn, bon men l lan te sou telefòn mwen lè w di pa wè mesaj la. M kòmanse pa konprann non. M ap rele w, ou konnen depi w pa di m dòmi, m p ap dòmi. Cheri, men sa ka rive ke m te bliye tou sa. Ok. Ki pwoblèm ou gen? Bon, cheri wè moto a la pou m vin avè l la. Se kòmsi m te ka di w, l ap monte mòn nan avè m la, e kòmsi se mwen menm k ap pouse l pou l monte mòn nan. Sa k pase? Ah, moto a tèt anba la, cheri. Sa vle di? M sot kot yon bòs avè l la, yo di m se anndan motè a pwoblèm nan ye la, bon, yo mande m kòb pou yo ranje l la, bon. Ou pa voye m ba w kòb pou moto a? Enben wi cheri, ou te ban m kòb la cheri, pa pou m te ranje pati sa a la. Kounya a di l al gen lòt pwoblèm ankò. Wi, anndan motè a la. Bon, m wè ki sa la, menm lave m ba l lave, l di lè m fin fè sèvis la ladann, m a tou lave. La e konbyen kòb yo di w la? Bon, cheri, bòs la te pale avè m. Li te pale yon afè de 4000 dola avè m. Oh! Mwen, fò m di w klèman, m gen santiman pou ou. Mwen transparan. M pa fè sa. Sa vle di, pa yon koz ke w pa ta renmen avè m. Sa fin di sa nèt. Telefòn mwen. M ale wi. Ebyen ok, n a pale yon lòt lè. Dakò. Cheri, telefòn mwen te sou pòt la. Non. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ma tcheke w lè w ap prè, ou prale kòmsi w a fè m konnen. M ap fè w konnen davans pou w prepare w. Ebyen dakò madanm. Ou konprann? Paske fò w gen paspò, fò w met viza, m pa konnen si w. Oh, m poko met viza non, m gen paspò a, pa gen viza. Ebyen degaje w cheri, n ap fè wout la ansanm, m pa nwit. Ebyen cheri, sa m te pase di w, m pa rete non, ou konnen m gen aktivite, m pral rete, m pral rete, m ta byen renmen rete w vre men ou konnen. E sa m te pase di w, lè m prale m a rele w epi n ap ret an kontak tande madanm. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri, m te kontan wè w. Ok, mwen menm tou. Ok, m ale. Pòte w byen? Ok. De jennonm tèt trese sa m sot wè la. Or ke w konnen manmi m pa vle jan de moun sa yo antre la. Poukisa w vle fè l? Tout kòb sa, pou yon bon pil kòb pou la la tout kòb sa. Se anndan motè a m di pwoblèm nan ye wi. E pa ti bagay sa yo vann ba pri a non, se anndan motè a wi. E se sa k fè m pa asepte l, paske m konn manman m p ap dakò. Ebyen, m ta swete sa. L ap bon pou ou tou wi. Anfèt, nou al fè travay ankò? Pile rad yo wi. Jodi a pou m k ap lave wi. M ap fè manje jodi a. Ou menm depi chak jou depi w leve se ni pran telefòn ou, pran kaye pou konsantre w sou etid ou. Epi mwen menm tout kay ap kanpe sou tèt mwen. Men m ap etidye! M ap etidye! Antoulèka cheri, m lave rad yo jodi a, m pral fè manje. Grande sœur, men ki pwoblèm ki gen nan sa? Si w lave. Ok, m ap fè manje, w ap lave. W aksepte? Mwen pa gen pwoblèm. Se travay li ye kanmenm. Mwen prale wi, mwen ale. Cheri, m pa konnen si w gen tout 4000 dola a, men. Pa konnen paske bòs la ap tann mwen la, li di sa m genyen an pote ba li. Anben ok, ou konn sa m ap fè, m te gon kòb la, m pa gen tout non m ap ba w 3000 dola, w ap m a gentan ba w rès la. Kontwole la. Apre sa nan jou yo, mwen menm m ap rele w pou vin dèyè 1000 dola pou bay bòs la paske m pa ka. Sa 3000? 3000 li ye. M pa ka kite w ap mache a pye nan lari a, lari a pa menm bon. M konprann cheri. Kilè m ap wè la menm? Bon, cheri, ou wè a la, m te ka di w se lè moto a fin ranje pou m ta pase w. Bon, cheri, m pa ka fè l jis anwo a. E kot bòs la m soti anba la epi kounye a la bon. Ebyen tou tounen pote l ba li pou ba l ranje sa epi tou rele m tande, m ap rele w pou vin dèyè rès kòb la. Ok cheri, antouka m pral pote l la doudou. Epi m ap rele w pou m di w si moto a fin ranje demen si Dye vle m ap vin wè w demen aprèmidi. Abe ok m ap tann. Ok cheri.